Te vin rive yon lè, mwen te prèske pèdi tout cheve ki nan tèt mwen, tèlman cheve m t ap kase. Sa k pi mal la, m al nan pi gwo sipèmache pou m ap chèche chanpou de mak k ap bon pou cheve m, pou cheve m vini. Men se pa t solisyon an sa non. Èske w konnen resèt natirèl yo? Engredyan ke w ap itilize lakay ou chak jou gen anpil enpòtans non sèlman sou bote nou, sou po nou e an menm tan sou vizaj nou. Jodi a la, m vin avèk yon resèt ekstrèmeman enpòtan pou ou menm k ap pèdi cheve w, ki bezwen cheve w pouse rapid, ok, an sante, ebyen, mwen vini avèk resèt sa a ki fèt a baz de diri. Men se pa sèlman diri a m ap itilize non, m ap itilize jenjanm, ok. Si w pa kwè m, ale sou Google, chèche enpòtans diri sou cheve nou. De mèm, enpòtans jenjanm sou cheve nou. Kounye a m konnen gen moun k ap di m, ki jenjanm li ye? Èske se jenjanm dous oubyen jenjanm amè? Fò m di nou, m pa konn jenjanm amè a non. Paske jenjanm ou wè yo itilize pou fè te a ki pike anpil la, se li m konnen. Ebyen nou rele l jenjanm dous. Se li menm ke m itilize. Kantite m ap fè a, mwen pran sèlman yon ti moso jenjanm, mwen retire po a epi m kale li. Twazyèm engredyan ki sipè enpòtan se fèy lorye. Wi, fèy lorye kèlkeswa kote w ye nan mond lan, w ap jwenn fèy lorye. M pran sèlman 4 ti fèy lorye. Epi w ap bezwen lwil doliv oubyen ou ka itilize lwil kokoye. Kantite diri a se yon kiyè oubyen 2 kiyè, depandamman de kantite cheve w. M ajoute sèlman 2 ti kiyè. Epi m ajoute jenjanm lan, mwen ajoute fèy lorye a, ok, fèy lorye a m pa konnen l sou lòt non an Ayiti. Epi m ap ajoute 4 kiyè lwil doliv. A note ke ou ka itilize lwil ki fè cheve w byen, lwil risen, ki se lwil maskreti, ok, lwil kokoye, etc, san pwoblèm. Mwen, mwen itilize sèlman 4 kiyè. Epi, mwen mete yon vè dlo, anviwon 250 mililit dlo. Kounye a la a, m ap mete l blende pandan yon bon ti tan. Si w rive jiske la a, se sinyal ke w renmen videyo a. Ebyen, pandan w ap gade videyo sa a, kite yon like pou mwen, fè m santi ke ou apresye travay la e w pataje videyo a, ok? M ap kite l blende pou anviwon yon 5 a 7 minit yo, yon fason pou diri a te ka byen kraze. Aprè, kisa m pral fè? M ap bezwen yon ti bòl, epi fò m pase li. Paske nou konnen li gen jenjanm lan epi li gen diri a, ansanm avèk lorye a, pou l pa kite kras nan cheve a, ok? Ou pa sèlman pase l nan yon paswa, men w ap pase l nan yon twal yon fason pou w kab jwenn sèlman likid la. Èske nou wè? Itilize l kòman? Ou ka itilize l 2 fwa nan semèn nan. Ou flite l nan rasin cheve a, apre yon 30 45 minit, ou lave tèt ou nòmal. Al eseye l, epi w a ban m repons nan kòmantè yo.